yo di yo pa prale 7 fevriye. Yo soti pou bay pèp la presyon. Yo vle kontinye vyole dwa moun. Yo vle kontinye atake laprès. 4 6. Bon jan nouvèl. Kanaval 2020. Kanaval se yon tradisyon nasyonal. Kanaval se yon nesesite, se si e sèlman si kanaval la fèt kòmsadwa pou popilasyon an enjoy yon ti moman libète pèsonèl li, libète kominotè. Sepandan, nou pa kapab inyore an se moman difisil, nou riske pèdi tout libète fondamantal ke nou te batay pou yo e yo an fas de disparisyon. Ebyen, nou pral nan kanaval, nou pral ri, nou pral gouye, nou pral danse kòm moun ki vivan, paske nou renmen lavi, nou renmen danse, nou renmen ri, nou renmen chante. Men, n ap sonje frè ak sè nou yo ki pa ka danse kanaval paske yo efase yo. N ap panse a viktim Lasalin yo, Kafou Fèy, Bèlè, Maryani, nan Latibonit, elatriye. Wi zanmi mwen yo, nou mèt danse, nou mèt ri, nou mèt gouye pou n ka viv bèl moman de kanaval nou. Men, poukisa Jojo alyas Bannann Pòpòt pouri fè nou sa? Poukisa li mande ti rès fanmiy viktim yo ki rete pou al gouye pou di mèsi Jojo pour le carnaval que tu as fait? Nou konnen, e tout Ayisyen konstate sa, Jojo diktatè alyas Bannann Pòpòt pouri devan 7 peche kapito, Sofiday, Agritrans, fo enjenyè, kòb Petwo Karibe a, kit skolè, mèsenè nan èpòt, pral pran manifestasyon popilè sa a, ki se pa nou, pou regle zafè popilarite elektoral li nan fè cho medyatik. Nou p ap abandone kanaval nou an, men fout, n ap eksprime mekontantman nou. Tout atis ayisyen yo pwal chante le chant de l'espoir pour une nouvelle Haïti sans diktati an mòd bannann pòpòt pouri. Mèsi anpil. Se zanmi nou, frè nou, konbatan nou, militan nou, depite Géraud Charles ki soti nan 47èm lejislati.